Salut! Jodi a nou vini avèk yon lòt ribrik, Leve kanpe pou kreye chimen w. Jodi a nou pral pale w de rejè. Anpil fwa yo rejte w nan sosyete a. Men tou dabò se kisa sosyete a ye? Sosyete a se yon ekip moun ki la anpil fwa ki pou anpeche w pwogrese. Èske w tande sa m di w la? Sosyete a se yon ansanm de pèsòn ki la ki pou anpeche w pwogrese. Kòman? Sosyete sa a, anpil fwa, gen manm fanmi w ladan l. Anpil fwa, madanm ou konn ladan l. Pitit ou konn ladan l. Paske byen dèfwa, moun nan anpeche w pwogrese san ke l pa gen movèz entansyon. Moun nan konn jis, li pa kwè nan tèt li, e l pa, sa vin rann kont, lefèt ke l pa kwè nan tèt li, li pa kwè nan anviwònman kote l ap evolye a, li panse yon moun tankou l pa ka fè nenpòt bagay, sa vle di ou menm tou ou pa ka fè nenpòt bagay. Ou pa ka vin yon moun ekstraòdinè kote tout moun ka mache dèyè w. Fwa, jeneralman, sosyete a se yon ansanm de baliz negatif ki anpeche w rive kote w ta sipoze rive a. Ban m redi l pou ou ankò. Sosyete a se yon ansanm de baliz negatif, byen dèfwa, ki anpeche w, ki fè w, ki mete yon baryè ant ou menm e kote w ta renmen ye demen an. M ap di w jodi a, anpil fwa sosyete sa a li rejte w. Konbyen de fwa ou konnen ou gon frè w, ou gon sè w, ou gen manman w, ou gen matant ou, ou konnen ki gen anpil lajan, e ou konnen sitiyasyon l pa pi difisil, e ke ou konnen menm si w bloke ou pa ka tcheke l, ou konnen l p ap sèvi avè w? E dèfwa se paske petèt ou te fè yon echèk nan lavi, ou te pran plizyè echèk, ou te gen yon move konpòteman yè. Tout moun tou jije w, yo tou kondane w. Anpil fwa tou, se paske jisteman ou pa pitit oubyen ou pa frè, ou pa sè ke yo pi renmen nan fanmi an. Otomatikman, ou sibi yon objè de rejè pou sèt fanmi. Men ou konnen avèk sa, ou ka motive tèt ou pou vini youn nan pi gwo moun ki gen nan fanmi sa. Kòman? Ou pral gen pou travay anpil. Ou gen pou travay anpil, ou genyen pou, premyèman, tankou jan n te di w nan dènye nimewo a, pou kwè nan tèt ou, e dezyèmman, pou kounye a la, pou chache yon pwojè pou w ka travay sou li. Youn nan bagay ki enpòtan, se pa pè echèk. Depi w pè echèk, ebyen ou p ap janm rive ankenn kote. Paske, fò m di ou, echèk, se kisa echèk ye? Echèk se deja yon pwen de siksè. Ha! Kisa nou di? Nou di echèk se deja yon kòmansman de siksè. Se sa echèk ye. Se yon siy ki moutre w ke ou bezwen pou travay davantaj. Moun ki tonbe, ki ka leve, ki ka releve, ebyen se deja yon siy de siksè. Pa pè rekòmanse. Pa pè rekòmanse. E ou bezwen pou gen sa yo rele fleksibilite. W ap teste sa, w ap eseye fè sa jodi a. Li pa mache. Ebyen w chanje de estrateji. Li pa mache. Ou chanje ankò de estrateji. Se sa k pral pèmèt ou avanse nan lavi w. Èske w konnen gen anpil fwa w al depoze rezime w yon kote, yo pa menm li l? W al nan yon biwo depoze rezime w, w ap chache travay, yo pa menm li l, kote w vire a yo te lage l nan poubèl. Èske w konnen anpil fwa w al depoze rezime w yon kote, yo li rezime a, yo wè w anfòm, epi lè yo gade kote w sòti, lè yo gade adrès ou, yo pa pran w? Ou konnen anpil fwa w al depoze yon rezime, si w ap viv Kanada, Etazini, Lafrans, pa lefèt yo ba w entèvyou, yo wè rezime a enteresan, yo poze w kesyon, pa lefèt ke w gen aksan yo rejte w, èske se bon ou pa bon? Non. Men apati de la, ansanm de pwen negatif sa yo, fè w panse ke w pral reflechi, a, m pa fò ase, m pa anfòm ase, m pa sou de pye m ase, a, m gen lè ap bay vag. Ou konnen gen yon pakèt moun, se apre echèk yo lage nan vòlè. Ou konnen gen yon pakèt moun, se apre echèk yo lage nan tiye moun. Ou konnen gen yon pakèt moun, se tèlman sosyete a rejte yo ki fè jodi a yo vin yon pi gwo kriminèl. Ou konnen gen yon pakèt moun, se afòs l al chache travay, li pa ka jwenn, li chache travay, li pa ka jwenn, li chache travay, li pa ka jwenn, epi l vin tounen yon gwo mandyan. Ebyen, zanmi m, jodi a m pral di w, pa kite malè sa a rive w. A chak echèk ou pran nan lavi w, ebyen konsidere l se yon pwen de depa pou siksè w. M ap ba w egzanp, istwa Ali Baba, Mak Ma, Aziyatik sa a, ki pa t yon moun ki te twò fò lekòl, ke yo rejte nan plizyè lekòl nan vil, e jodi a ki fè pati lè 20 moun lè pli rich, pati pami 20 moun ki pi rich sou latè. Mak Ma de Ali Baba. Ebyen, e se misye ki gen sa yo rele Alipay la. Ki, des milliers de personnes k ap travay pou li. Èske w konnen Bill Gates pa t fè, pa t ret fè inivèsite? Jodi a, tout moun konn kiyès ki Bill Gates. Tout moun ta renmen gen koneksyon a Bill Gates. Èske w konnen telefòn iPhone w ap sèvi a, Steve Jobs, se nan basement, se nan garaj papa l la li te kòmanse l? Èske w konnen menm Alibaba sa m ap pale w la, li fè 5 an avèk yon antrepriz ki pa janm ka moute? Ti antrepriz w ap eseye moute jodi a, ou gen 3 zan depi w ap fè l, pa dekouraje. Kontinye travay. Gen anpil moun ki kòmanse avè w ki p ap rete. M ap di w sa, gen moun ki pa la pou konstwi. Pa bliye ou menm ou la pou konstwi, ou la pou kreye. Gen moun ki pa la pou kreye. Gen moun ki la k ap tann moun kreye pou yo vin travay pou yo. Ebyen ou menm, jodi a konnen ou la pou kreye. Pa kite echèk fè w ralanti sou kous ou. Kisa w bezwen? Alò, ou bezwen dabò yon pwojè. Imajine yon bagay kèlkonk. Travay sou li. Travay. E ou bezwen anpil konsistans, ou bezwen anpil kouraj. Pa bliye, premye moun ki pral sèvi yon baryè pou ou anpil fwa, se madanm lakay ou a. Se mari ki dèyè do w la. Anpil fwa, se pa fòt li. Li pa kwè nan ou. Ou konn konnen w gen yon pwojè, madanm ou, mennaj ou, fiyanse w, li gen lajan l ap prete moun adwat agoch, li gen lajan l ap fè tout kalte bagay, ou la anba vant li w pa janm ka benefisye anyen. Pa rayi l, pa dekouraje, kontinye travay. Ou konn wè ou gen yon moun nan lavi w, aparamman li moutre w li renmen w anpil e li gen tout posibilite pou l ta ede w debloke, e li konnen kapasite w, li konn sa w vo, men li jis chwazi pou yon rezon ou yon lòt, li chwazi pa envesti nan ou. Swa pa pè, swa pou pa kite l, swa pou demen, swa pou si w mouri, swa pou si pwojè a pa mache, swa pou l pa pèdi kòb li. Lavi a se risk li ye. Si w bezwen reyisi, ou bezwen 1 pou gen yon pwojè, ou bezwen 2 pou pa pè pran risk, ou bezwen 3 pou gen sa yo rele kouraj, pou gen sa yo rele pèsistans, ou bezwen 4 ki trè enpòtan pou pa janm kite moun dekouraje w. Alò, te gen yon eleman, yon jèn bòy, pandan li nan kolèj, ki t ap travay sou yon pwojè. Se yon pwojè ki te estime a dè milyon de dola. Ebyen, lè misye kòmanse reyalize pwojè a, papa misye te gen anpil kòb. Lè misye al kot papa l, misye ap eksplike papa l pwojè a, papa misye tonbe ri. Papa misye di, ou menm, kounye a m ta gen lajan mwen, m al envesti l nan ou menm. Ebyen, papa misye te bay misye vag. Men misye gen 2 frè avèk sè, 2 mesye dam sa yo, youn al lekòl de medsin, youn al fè lawyer, youn se avoka. Papa a se nan 2 pitit sa yo l kwè, men l pa t janm kwè nan potansyalite lòt la ki pa t rete fè inivèsite a. Men depi lekòl, misye, depi lekòl primè, misye gen brenn, misye vrèman, tout sa l manyen, li transfòme yo. Li te jis bezwen yon ti booster, li te bezwen yon ti ankadreman, li te bezwen yon ti ankourajman familyal, li te bezwen yon ti ankourajman nan moun ki nan anviwònman l. Ebyen, misye, tout sa l fè, pwojè a fè konbyen ane lakay li, tout kote l pwopoze l, yo pa janm aksepte l. E misye pral rankontre yon zanmi, epi misye pral eksplike zanmi an pwojè a. Alò, zanmi sa a misye pral rankontre a, se yon moun misye pral rankontre nan yon pak, pandan l chita tou dezole. Epi zanmi an, epi se konsa, epi bous zanmi an tonbe, epi misye bese l pran bous la pou zanmi an, epi se konsa amitye a kòmanse. Epi pale, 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 epi moun sa ki te chita kote l la nan pak la, enben misye se yon miltimilyonè ki te gen gwo bilding li nan Manhattan, enben ki te vin pran yon ti lè nan pak la. Epi nan echanj nimewo, nan plede pale vire tounen, paske misye wè plizyè fwa nan pak la, yo kòmanse nan pale vire tounen, amitye a vin kòmanse sere. Epi yon lè zanmi an di misye, mesye, m wè w toujou la a. Alò milyonè a di misye, m wè w toujou la a, se kisa w fè? Epi misye eksplike zanmi an men ki pwojè l genyen depi dizan l ap lite avè l, li pa janm ka soti l. E istwa, sa k pral pi bèl nan istwa a, se ke nan moman an, misye resevwa notis pou yo mete bagay li deyò, paske misye dwe 6 mwa kay. Misye dwe 5 mwa kay, li pa ka peye. Ebyen, ou konn sa k pral rive? Zanmi an pral di misye pote pou vin avèk pwojè a pou m wè. Ebyen, se konsa, apre dizan, apre dizan, misye pral jwenn yon moun sou wout li. Ebyen, zanmi sa a misye bay pwojè a, lè moun nan di moun, wa, moun nan di misye, waw, ou menm ki reyalize sa? Misye di, se pa bagay nenpòt enjenyè la NASA ka fè. Ebyen, zanmi an di, konbyen kòb ou estime n ap bezwen pou n ta vilgarize yon pwojè konsa? Misye di, n ap bezwen ant 7 a 8 milyon dola. Zanmi an di misye, avèk mwen se envestisè pwojè sa a. Zanmi an di misye, m dispoze 20 milyon dola. Alò, ou konnen se yon peryòd de 2 zan, mesye yo tire plis pase 100 milyon dola avèk pwojè a, se yon peryòd de 2 zan. Vwala, zanmi m. Pwojè ou wè w genyen k ap dòmi nan tiwa a, kontinye travay sou li e rete pozitif. Rèv ki nan tèt ou a, pwojè film ke w genyen k pa ka reyalize a, pwojè sal teyatral ke w genyen k pa ka reyalize a, pwojè sal sinema ke w genyen k pa ka reyalize a, pwojè avyon ke w genyen an, pa janm limite tèt ou, kontinye travay sou li pandan w ap kontinye chèche. Ou ka se yon moun ki ka reyalize yon bagay pou medikal la, pou nan chan ke w ye a. Reflechi sou yon pwojè. Reflechi sou yon bagay ke medikal la manke. Mond medikal la, reflechi sou yon bagay ke mond medikal la manke. Reflechi sou yon bagay ke nan nursing home nan lè w ap travay ki manke. Fè brenn ou ale odela. E anpil fwa, pa rakonte moun pwojè w. Non. Paske nan rakonte moun pwojè w se kisa k pral rive w. E gen yon moun ou rakonte pwojè a, li ri w. Ri sa sèlman fè w dekouraje. Gen yon lòt ou rakonte pwojè a, li di w good for you. M kontan pou ou wi. Epi l fin avè w la. Gen yon lòt ou rakonte pwojè a, epi l di konbyen kòb ou ta bezwen la? Li di bon m ta bezwen 20 mil dola. Men wi, m ta ka ede w wi. Epi se gade w gade, ou wè 5 an pase pwojè pa janm reyalize. Ebyen kontinye travay, epi kontinye fè koneksyon. Se sa m pote pou ou jodi a. Echèk se on pwen de depa ki pou pèmèt ou chanje lavi w. Lè w tonbe, menm si se kenbe w ap kenbe pòtay pou releve, toujou bat pou releve. Se sa k fè, m pa janm on boksè nan vi m, men m renmen bòks. Anvan on boksè ret atè nèt, fò tèt li di l pa kapab ditou. Ou konn on modèl kout pwen on boksè pran, ou wè l ap kenbe reng nan pou l monte, sa vle di ke se la a. Paske boksè a, menm lè l atè a, l toujou atann ke l ka ba on dènye kout pye, on dènye kout pwen. Ebyen, se sa lavi a ye menm. Dèfwa lavi a ba w kou, lavi a ba w kou. Konsidere tèt ou tankou on boksè. Konsidere tèt ou tankou yon boksè. W ap pran kou, w ap pran kou, ou tonbe, ou leve ankò. Ou se yon boksè, w ap pran kou. Lavi ap frape w, moun ap imilye w, y ap rejte w, yo pa resevwa diplòm ou. Yo pa resevwa w nan okenn travay. Swa sou aksan w, swa sou koulè po w, swa sou moun ou, swa sou kote w soti. Ebyen, reflechi. Paske dèyè something somewhere, gen yon bagay kèlkepa ki pou ou. Al chèche l. Konsidere tèt ou tankou yon boksè. Ou eseye sa, l pa mache, releve, reeseye ankò, chanje estrateji. Ou eseye sa, l pa mache, chanje estil. Chanje estil. Eseye, fè tout sa konnen w kapab. Konsidere lavi w tankou se bòks w ap fè. W ap fè bòks, w ap pran kou, w ap pran kou. Konsidere w tonbe, a chak fwa ou fè yon pwojè, li pa mache, epi konsidere se tonbe w tonbe, se yon kout pwen w pran, epi kenbe reng nan, releve. Se sa k pral pèmèt lavi w chanje, zanmi m. Haiti Movement pour la Paix, Inc. is a 501c3 nonprofit corporation. HAMOPA is to inspire people to bring changes to their community through educational seminars, reconciliation, and dialogues. We care a lot about kids' education in our communities. For several decades, Haiti has been chronically unstable, division between each other. This is one of the causes that puts the majority of the population in a situation of extreme poverty. For the year 2018 alone, the organization supports more than 3,000 children who are in difficulty to go to school. It distributes more school materials across several cities in Haiti and helps hundreds of mothers who are in need. The organization is ready to work with all sectors of national life in Haiti, with the aim of finally arriving at a national dialogue, which will lead to lasting peace in the country. HAMOPA has very ambitious projects within the educational framework, and we cannot realize them without your support. Please visit our website and donate.